Rastaman. Anba boka la. Tout te konnen mwen se piti san fanmi lan. Ou pou wè yo gade nou lè yo di nou pa bon moun, frè. Ou pa konnen depi Ayisyen pa ka konprann ou l ap di w fou? Depi w pa ka konprann ou l ap di w fou. Mesye, fòk nou ta poste yon kote. Paske m gon bagay ki tèlman enpòtan la pou m ta di nou. Lobo ta fè nou byen wi nèg. Ah, ann gaye lobo a. Se kilè nèg la konn bay yon bon koze konsa konn a nèg chita pou nou tande sa l pral di. Papa! Sa w pral wè, paske sa m pral di la papa, nou gen pou nou leve m anlè fèt menm. Se sa, fanm jèn. Bon mesye poukisa nou mennen m la menm? Pou dat misye di li gon koze la pral di, san pou otan m te gentan di nou misye pa gen anyen serye la pral rakonte nou. E je bourik sa ki nan gadon kaka. E je bourik sa ki nan figi misye la menm? Ki bon moun fou konn di bon pawòl. Nou fè m kite geto an m vin la, e pa anyen serye nou vin regle la. Ki bon, depi kilè moun fou te konn pale koze serye konsa? Men fè misye pale cho non, sa lap di a. Pale vit pale cho frè. Mesye banm di nou yon bagay, avan m montre w bagay ou menm se yon vye de jou ou ye, gade sa. Yo, kote w manzè menn? Bon ou poko wè anyen la monchè, ba ba nèg yo gade. Shit, yo. Nan gèt! Bèl moun nan men, bèl black wi men. Wow, it's good. Wi, banm gade m wè. Nèg yo fin gade papa. Wow. Manzè gon souri a kontenè. Wi, ban mwen, ban mwen. Ban mwen ti dyab. Yo, antouka, ou gen bèl moun nan men w papa. Talè monchè. Ki bèl moun nan men m? Ou wè kot nou chita la? Se la m pral rankontre ansanm avèk manzè. E vre. Gwo koze. M gen pou m wè bagay la. O o, e sa m te di nou? Se je m k ap ba w. Wè si gen fanm nan baz la. Nan baz. Mezanmi, gade yon bèl bòdèl la k ap tann li la mezanmi oh. Mezanmi, men yon seri de moun la tankou se vòlè wi. Ou wè fanm sa? 4 è di maten, 3 zè, je m klè. Sou Facebook m rankontre l. Premye rankont mwen ansanm avè l ki li jodi a la frè m. E la, e sa k fè m mennen nou tout la la pou nou wè l paske se kòmsi se yon maryaj ke m pral fè la menm. Ou wè moun nan ap pale tenten w lan frè. Tann mwen. Freo. Ehey! Woy! Nèg ki vòlè bagay sa fèt. Yo pale. Misye gen moun nan men mafya. Ou kontre. Misye gen moun nan men bro. Misye pa kwè m non. Ou pral wè la. Ou pral wè. Adje, adje, ban m rele. Mezanmi, kote y vin fè m kanpe la? Oh, Jezi papa. M on seri de moun ki anba tankou e 5 vòlè. Woy, ban m rele. Ya, telefòn sa sonnen ba menm. Madanm mwen ankò. Madanm mwen wi. Manzanmi w bro. Menm yon kòlonn moun chita anba tankou se vòlè, m wè 5 mesye chita anba tankou se vòlè cheri. Ou konnen m pa ka kanpe anpil la. Wi paske telefòn ki nan men m nan konnen se yon telefòn chè ye m bay pou vòlè yo vin pran nan men. Fè vit vini kote w ye. Wouyy mezanmi. Ah ok, m wè w, m wè w, m wè w, m wè w. Mesye, nou mete veye m la. Ou pral wè, lanbe m pral lanbe. Mwen video m pral fè. Video? Wi. Non, men m ap vini sou ou. Ah, bon m di men m ap vini. Bay wòw. Woy, cheri, prese vini, paske m wè youn nan ti mesye ki te chita m di ki sanble vòlè a. Men youn ap vini. Mezanmi, genlè e valiz lan ap vin pran nan men. M ap vini sou ou la, cheri. Wi, m ap vini sou ou la. Janm wè. Yo te cho nan kanpe pran la e mon frè. Sak tonbe. Sak pase ti jèn? Kijan sa vin ti jèn? E rasta pa wè ki pou manyen vre. Egzakteman, nou wè fanm lan, e pa vre? Sa m montre nou an, se li menm. Nou menm fè videyo. Ou pa konnen m ap pale a manzè nan telefòn, men m ap pull up sou li. O, o, toutan m ap rive sou li, m wè e bak l ap plede fè. Men poukisa l ap fè bak la? Kribichi ye. E gwo koze. Sa k gen? Pase. M annik tande manzè di m konsa, o, m di manzè, men se mwen k ap vin sou li a. O non, i on vòlò k ap soti nan senk nèg i dèyè chita, k ap vin pran valiz la nan men. Ban m di w on bagay nèg. Vrèman bro, si se on bon moun k ap gade w, yo sanble a vòlè a vre wi.